Hello! This is Sister Elizabeth. Se Elizabeth Family. Mwen salye nou yon fason trè espesyal. An prezans Bondye nan lavi yon moun, il vaut mieux que mille ans ailleurs. Praise the Lord. M toujou di nou anfas la pawòl, la prezans Bondye se tankou se kimo. Yon kimoterapi ke w ap pran bon byeneme. Gen de fwa, la Bib fè nou konnen le péché. Gen de fwa gen de peche ki ine nan lavi yo. Si se pa gras Bondye, si se pa Jezi menm ki pase, ki touche du dwa plè a, ou pap ka geri. Men avèk Jezi, byeneme, avèk tout konfyans ou nan Bondye sa k rele w la, w ap fè efò, des exploits à la gloire de Dieu. Ke Bondye beni nou. E lekti a te deja fèt pa pastè nou, pastè Sauveur Michel. E mesaj la nou twouve l nan Jean chapitre 2 vèsè premye a 12 à la gloire de Dieu. Se premye mirak de Jezi Kris. Ki te fèt aux noces de Cana. Yon envitasyon ke Jezi te resevwa, ke paran Jezi te resevwa e Jezi te la. Praise the Lord. E mesaj sa a, m ka vle bay l yon tit, Envite Jezi nan tout sa ke w ap fè. Nan tout sa ke w ap fè, envite Jezi byeneme. Paske si w envite Jezi, pa gen wont nan Jezi Kris. Jezi Kris se la bonne nouvelle. Se, sètadi levanjil de gras. Jezi, men e sa lapot Pòl di, je n'ai point honte de l'évangile, car c'est une puissance pour le salut de quiconque croit. À la gloire de Dieu. Se sa ki fè lè ke w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, il faut ke w chita devan la parole, car la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Praise the Lord. Alelouya! Pa gon jou, pa gon minit ke w fè l pèsonèlman, ke w fè l an komen avèk legliz ou, praise the Lord, moman ke w pase devan la parole de Dieu, se pa yon moman an ven. Car Jésus-Christ, c'est la vie. Jésus-Christ, c'est le chemin. Jésus-Christ, c'est la lumière. Jésus-Christ, c'est tout. Nou menm nan legliz sa, nou rele le Dieu tout satisfaisant. Sa vle di, sa ke w manke a, byeneme, ou ka twouve l nan Kris. Enfimite w ka geri nan Kris. Tout sa ke w wè ou pa kapab, alelouya, Jezi se baton an. Alelouya, pou w apiye sou li. Pito w pa apiye sou pèsonn, byeneme. Pito w pa montre pitit ou pou l apiye sou pèsonn, men pou w montre l pou l apiye sou Jezi Kris, notre Dieu, car notre Dieu règne encore par le Saint-Esprit de Dieu. Menm Jezi ki te la yè la, se menm Jezi sa a, au jour de la Pentecôte, ki te fè aparisyon l par la puissance du Saint-Esprit. Car la Bible fè nou konnen dans le psaume 118, le serviteur David, nou, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée, qui est Jésus-Christ, pann sou lakwa. Alelouya! Li pa t vèse san l pou granmesi. Gloire à Jésus. La parole faite chair, li abite parmi nous, pleine de grâce et de bonté. Praise the Lord. Li pleine de grâce et de bonté, bien-aimé. Gras la kouvri latè. Praise the Lord. Kèlkeswa jan ou wè latè ye, gras la kouvri latè. Se sa ki fè la colère de l'Éternel. enflammé dans le monde. Paske Labib di nou, toutan dènye enkwayan ki genyen sou tè a poko tande pale de Jezi Kris, li pa ka retounen. E se lè l retounen ke nou pral rele, e le Sentespri pral transfòme nou, selon 1 Tesalonisyen, chapitre 4, vèsè 16, 17. Au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ ressusciteront premièrement, et nous, les vivants, nous serons transformés pour aller à la rencontre de notre Sauveur. Praise the Lord. Notre Sauveur est l'amour. Notre Sauveur est bonté. Notre Sauveur est la fidélité. Avoir Jésus, c'est être fidèle en Dieu et aux autres. Praise the Lord. Gloire à Jésus. Se pa an ven ke w te mete jenou atè, ou imilye w devan Dieu le Père, devan Dieu le Fils, devan Dieu le Saint-Esprit, ou aksepte Jésus-Christ comme votre sauveur personnel. Chak moun gen sovè a pou ou menm. Pa pase l an derizyon. Pa mete l sou kote. Se sa ki fè n ap etidye antikris e antekris pou mete legliz an gad de fo pwofèt, de tout sa ki fo, fo levanjil. Praise the Lord. Moun yo k ap fete jodi a, alelouya, yo pran yon drapo ki prèske pi fonse pa koulè de lakansyèl. Drapo Dieu le Père, drapo Dieu le Fils, drapo Dieu le Saint-Esprit. Paske Bondye te di, m p ap detwi lòm ankò, m p ap detwi latè ankò. E se sa ki fè Jezi Kris vini. Lè w aksepte l kòm sovè pèsonèl ou, ou pwoteje kont tout espri demonyak, kont tout espri ki pa vyen de Dye. Soyez fidèles en Jésus-Christ, avec Jésus-Christ et pour la gloire de Jésus-Christ. Pa fidèl ansanm avèk yon moun. Paske depi w chwazi pou fidèl avèk Jezi Kris, w ap fidèl a mari w, w ap fidèl a madanm ou, w ap fidèl a bon zanmi ki bò kote w, w ap fidèl, byeneme. Car Jésus-Christ est l'enseignant le plus. M pa ka esplike w jan lè Jezi t ap esplike, t ap pale, t ap ansenye disip yo, jan ke l te fè, byeneme. Ou wè, se Jezi menm ki detache, ki è lapawòl ki plake sou disip yo. Béni soit l'Éternel. Cette puissance est toujours là encore dans l'église de Dieu pour enseigner les enfants de Dieu. M pa fè manti, se nan Jan chapitre 17. Li di tout sa, tout priyè ke m fè, tout sa ke m di yo, ya va fèt pou tout sa ki vini aprè nou menm yo, en parlant des disciples de Jésus-Christ, les patriarches, les patriarches de l'évangile. Alelouya! Sa yo ki krisifye pou levanjil de gras, lapot Pyè. Sa yo ki krisifye pou levanjil de gras. Alelouya! Lapot Pòl. Tout sa ki andire dè soufrans pou levanjil de gras, se patriyach. Jodi a y ap priye pou yo di kilè w ap retounen al pran pitit ou yo. Praise the Lord. Alelouya! Kilè w ap retounen? E nou menm k ap viv sitiyasyon an, sa nou twouve l nan Apokalips chapitre 22. Alelouya! Viens, Seigneur Jésus. Gon lè n ap rive, byeneme. Pwisans, alelouya, ke w genyen an, li ka pa ka anpeche, alelouya, pou nou atenn de yon seri de maladi. pwisans, de move pwisans. Men se lè sa ou menm wa va di, Viens, Seigneur Jésus-Christ. Alelouya. Apocalypse chapitre 22. Dernier mot de l'Apocalypse. Viens, Seigneur Jésus. Praise the Lord. Lè w pa kapab, envite Jezi. Nan tout sa ke w ap fè, envite Jezi. Yo te envite l, Mari, nan nòs Kana. Ven te vin manke. Alelouya. Men Jezi te la. Jezi bay yon ven ki pa, yo pa te janm goute, byeneme. Alelouya, ki pa gen parèy. Sa ki nan ou a pa gen parèy tankou sa ke pwisans ke w gen nan ou a. Pa gen parèy. La puissance de Dieu en Haïti pa gen parèy à travers le monde. Pa gen parèy, byeneme. Gen se sa ki fè gen de fwa, alelouya, m ap mande poukisa n ap kriye. Puissance de Dieu ki an Ayiti a pa gen parèy. Swiv depi jou ke w te fèt pou rive jodi a pou wè si gen parèy. Si se pa Bondye ki t ansanm avèk ou, si yo pa t ap manje w deja. Praise the Lord. Yo t ap manje w. Gen de fwa papa manje pitit. Yo te fèt anba chal, men kounye a y ap fèt a viv vwa. Alelouya, paske nou sòm o dènye tan. Si nou rive nan tan pou nou di, Viens, Seigneur Jésus. Praise the Lord. Alelouya. Ke Bondye, dans sa bonté, beni nou pa prezans li. Se pa mwen ki di l. Li di o dènye tan, m ap repann. Nou konn sa yo rele repann? Repann pwisans mwen sur toute chair. Alelouya. Sur toute chair. Praise the Lord. Lè ke w ap di non au péché, men se la puissance de Dieu. Alelouya. Lè w wè w ap elve yon timoun nan mitan bagay sa a, praise the Lord, men se la puissance de Dieu. Praise the Lord. Li te di, m ap repann pwisans mwen sur toute chair. E pandan ke m ap prepare mesaj la, Le Sentespri voye m sou l'étude de Satan, les œuvres de Satan. Jan Satan te fè lè l t al ale o jaden Edenn pou l kontrekare la sa Bondye te fè a. La création de Dieu, pou l kontrekare, kisa Satan fè? I vini avèk ti pawòl dous. I sedui Èv. Praise the Lord. Men le plan, plan Bondye te la, byeneme. Paske Bondye konnen gen yon advèsè. Se li menm ki te presipite l. Lè Satan te vle pran se twòn Bondye, se li menm ki te pèsekite l. Li konnen tout sa l ka fè. Men pou pitit li yo, li mete nou an gad par la parole de Dieu. Li di, Soyez sobre et vaquez à la prière. Se sa, se konsa konstamman. La konsekrasyon a Dye pa fèt nan yon minit, pa fèt nan yon moman. Se chak jou pou ap renouvle konsekrasyon a Dye e a Dye sèl. Lè w ap konsakre w a Dye, byeneme, tout lòt espri pa ka pran pye sou nou o non de Jezi Kris e Jezi Kris sèl. Paske ou gon so sou ou, byeneme. Ou pa ka wè l, men lòt moun nan ki advèsè w, ki advèsè Letènèl, wè so a. E. Leson an mete sou nou depi au jour de la Pentecôte pour les enfants de Dieu. Praise the Lord. Sèlman kwè. Kisa ke Mari, sèvant Bondye, te di a sèvitè yo? Fè tout sa li di nou fè. Sa se sekrè a. Fè tout sa Bondye di w fè. Poze tèt ou kesyon. Èske w fè tout sa Bondye di w fè? Èske w p ap kouri sou gras la? Èske w pa pran gras la pou granmesi? Èske w tande la parole de Dieu? Paske se Letènèl menm ki te prezante Jezi Kris a nou menm konsa, Celui-ci est mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Écoutez-le. Èske nou koute la parole de Dieu? Èske nou koute sa Bondye di nou fè, sa ke l di nou pa fè? Nou wè legliz sa, m pa kwè yon moun ki vini la janm tande aba Satan. Nou rele viv Jezi Kris e Jezi Kris sèl. Avèk le non de Jezi Kris sèlman Satan kaba. Movèzespri pran lafwit o non de Jezi Kris. Sèl gon chante ke m renmen chante. Sèlman kwè li, sèlman kwè li, sèlman kwè Jezi. La sove ou, la sove ou, la sove ou tou. Sèlman kwè Jezi. Mete tout konfyans ou nan li menm. Tout konfyans ou. Paske etid ke n ap fè, alelouya, nan lekòl di dimanche, pa egzanp, maten an, li di w cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice, e tout rès yo ap vini pa de li. Wi, se Bondye ki di l'homme travaillera à la sueur de son front. Èske avan w soti pou al travay, ou mete Jezi nan jounen an? Èske w envite l nan jounen an? Lè w pral chèche travay, èske w di Jezi ki jan de travay pou m ka aplike pou li? Paske gen de kote, si se pa Jezi ki voye w, ale, li te mèt se le pain quotidien. Se vre, Labib di pou chèche le pain quotidien. Men gen de kote Bondye voye w, byeneme, ou ka pa ka reziste. Praise the Lord. Ou ka pa ka reziste. E lè se Bondye ki voye w, byeneme, moun nan te mèt lougawou. Praise the Lord. Epi, lougawou sa ap plwaye zèl li pou zèl pa Kris la laj e laj. Praise the Lord. Si moun nan pa vle tande w, e bò isi, gen lalwa. Se pa tout kote ou ka pale de Jezi. Se pa tout kote, menm lekòl yo fèmen pou, e se depi lè yo fèmen afè lekòl, kounye a li Satan di konsa men mwen. Afè priyè nan lekòl. Men, byeneme, m ka di nou nou pa bezwen pè. Sovè nou an tou pre. E pou delivre w, li prèt pou parèt. Sèlman kwè nan li. Sèlman kwè. Se sa ki fè nou chita devan lapawòl pou nou kwè, pou lafwa nou grandi, pou lafwa nou rafèmi. Rafèmi. Paske Labib di ou te mèt gen lafwa tankou yon ti gren de pitimi, de praise the Lord. towo ki ka kanpe devan Letènèl? Lè se Letènèl ki towo nan pak la, nan mezon an, nan travay la. Praise the Lord. Yo ka pa wè sa m genyen. M renmen ti chante frè Limaj la. Ou ka pa, ou wè kawòt, ou wè dlo nan zye m, men ou pa konnen sa k nan kè m. Ou wè koulè chapo m, ou pa konnen sa k nan kè m. Ou wè koulè rad mwen, ou pa konnen sa k nan kè m. Praise the Lord, alelouya! Amèn! Se kè w. Ban mwen kè w. Di Lespri, le Sentespri, wi, douseman. Letènèl di, se mwen ki konnen le cœur de l'homme. Qui peut le connaître? Pèsonn pa ka konnen sa k nan kè w, pitit mwen. Yo ka wè w glise w tonbe, men yo pa konnen sa k nan kè w. Alelouya! Alelouya! Yo pa konnen ki Bondye ki nan kè w. Alelouya! Alelouya! Praise the Lord! Ba Jezi kè w tande. Renmen Jezi tande. Paske Jezi renmen w avan. Kounye a l ap epwouve w pou l wè èske w renmen l. Renmen Jezi. Paske Jezi renmen w avè l. Ke Bondye beni w.